Nèg ki parese nan moman an vrèman kontan, yo panse ke kowona a ap rete vitam aeternam, gon peyi k ap dakò pou l fè 1 an kowona, tout nèg ret lakay yo pou y ap ba yo lajan. Ou chire wi tonton, ou chire. Ou chire, ou pa ka koud. Aprè 3 mwa sa a, kote m ye nan peyi Chili, yo pral sèvi a la guerre comme à la guerre. Sa vle di, konsa ki kòm a la guerre, comme à la guerre? Yo pral oblije ouvè peyi a, tonton, paske peyi a p ap ka rete ap peye moun. Epi pou kouche lakay ou pou CNT ap peye w, AFC ap peye w, tonton. Sa vle di reyalite a, se prepare mas ou, prepare gan w, prepare linèt ou, epi nan mwa septanm nan la, tonton, yo pral ouvè peyi a, nèg k ap tonbe ap tonbe, sa k ap geri ap geri, sa k ap mouri ap mouri. Peyi a fò l rekanpe, tonton. Se sa k rele à la guerre comme à la guerre. Ou te gentan kontan la, ann, ou fè konbyen mwa la, kowona pa ka met moun deyò, ou ret nan kabann w ap dòmi. Ann, kwè nèg ki pa gen anpil chaj yo, nenpòt 50 mil pèso bon pou yo. Depi yo jwenn kòb kay la yo peye la, patnè pa m, makoklen yo, ou konprann, yo pa gen anpil chaj, nenpòt 100 mil pèso lè yo fin peye kay avè l, sa pral depan de pri kay yo. Epi ti rès ki rete a, pen a chou papa, kowona mèt fè vitam aeternam. Ebyen peyi a p ap ka peye w konsa, hein. Bagay yo rèd. Yo pral lage peyi a, tande tonton, prepare w. Pwoteje tèt ou pou w pa pèdi nan moman yo pral lage peyi a, jan l tonbe l tonbe.